Hello guys, bonjour, bonsoir, kòman nou ye? Jodi a se yon reyèl plezi pou nou ansanm avèk ou e kè n toujou kontan a chak fwa nou vin pale avè w. Nou pa konn a ki lè ke w ap resevwa nou, si se dans la journée, si se dans la soirée. Ebyen si se dans la soirée, nou di w bonsoir, nou di w bonjou, si se dans la soirée, nou di w bonne nuit. Ebyen si se dans la journée, n ap di w bonjou, n ap di w bonswa, nou pa konn a ki lè w ap resevwa nou. Ebyen, jodi an la, nou fè videyo sa spesyalman pou zanmi nou yo ki nan Petron Pay. Ki nan Petron Pay. Mezanmi, pou n ka resevwa kòb nou nan Petron Pay, men kisa nou dwe fè. Nou gen yon zanmi nou maten an ki rele nou, ki di nou li gentan resevwa kòb pa l la. Ou menm, sa k fè w ka poko resevwa kòb pa w la, se paske ou pa fè pwosesis yo mande a. Ebyen, kisa w dwe fè? Ebyen, lè nou antre la nan paj Petron Pay la, nou antre nan paj Petron Pay, nou klike sou 3 ti ba sa yo, ok? Nou al klike sou mon compte. Nou al klike sou mon compte, ebyen men kisa yo mande nou. Yo di nou, wallet pou nou itilize dezòmè se MetaMask Wallet. Ok, se MetaMask Wallet. Mwen menm avan, m te panse ke se, m te ka al pran wallet Ethereum nan sou nenpòt lòt wallet, men non zanmi m, ou pa ka al pran wallet Ethereum ou sou nenpòt lòt wallet, ou sipoze itilize wallet MetaMask lan, ou sipoze al pran wallet Ethereum MetaMask lan pou ka depoze l la, pou ka vin depoze l la. Ebyen zanmi m, kisa MetaMask sa ye? Ebyen mezanmi, MetaMask sa se yon platfòm ki vann kriptomonè, menm jan avèk CryptoMarket, menm jan avèk Bouda, menm jan avèk Binance, menm jan avèk Coinbase. Men, MetaMask sa li menm, li se yon bous li ye, li plis la pou sere Ethereum ou. Ok, n ap wè la, men imaj MetaMask sa, men imaj MetaMask sa. Ebyen zanmi m yo, talè m pral montre nou kòman nou pral fè. Ok? Men youn nan premye bagay nou dwe fè, nou dwe telechaje MetaMask la. Nou dwe telechaje MetaMask. Nou dwe ale nan Play Store, mezanmi. Ale nan Play Store, mwen menm pa m nan la deja, m pa pral telechaje l ankò. Ale nan Play Store, ekri MetaMask Wallet. Ok, otomatikman ou ekri MetaMask Wallet. Sa l genyen pou senbòl, se yon ti tèt chat li genyen. N ap wè l la. Epi ou fè ouvrir. Youn nan bagay ki enpòtan, nan moman w ap mete MetaMask Wallet la, gon lis mo w ap jwenn yo ba ou nan moman w ap telechaje l la. Ebyen zanmi m, lis mo sa yo ba ou a, fò w ekri yo nan yon kaye oswa foto yo, paske se 8 mo de sekirite. W ap wè chak mo sa yo a yon nimewo devan yo. Kisa yo pral fè nan pwosesis la? Pandan w ap avanse nan pwosesis la, gon yon kote w ap vin rive, y ap ba w plizyè nimewo ki a vid, ebyen y ap di w mete tout mo ki te koresponn avèk li a. Pa egzanp, si w te gen Jan ki te nan nimewo 2, ou te gen Mari ki te nan nimewo 3, ebyen, w ap wè yo ba w nimewo 1, nimewo 2 a vid, ebyen, ou menm k ap konnen Jan te nan nimewo 1 pou w pran Jan pou w mete l nan nimewo 1, w ap konnen Mari te nan nimewo 2 pou w pran Mari pou w mete l nan nimewo 2. Sa a trè enpòtan. Epi mo de sekirite sa yo se yon ekip mo ki pèsonèl, ou pa sipoze kite lòt moun wè yo. Ok. Premyèman, kisa w ap fè pou n fè pwosesis la? Ou desann MetaMask lan sou telefòn ou, e premye bagay ou fè, ou desann MetaMask lan, wallet la sou telefòn ou. Lè w fin desann li kounye a, ou ale nan Petron Pay. Ann ale nan Petron Pay. N ale nan Petron Pay, ok. Nou klike sou 3 ti bak anlè a, n al chache Mon compte. Nou klike sou Mon compte ou Mi Cuenta, ok. Nou klike sou Mon compte ou Mi Cuenta, ou My Account. N ap vin la. Ok, n ap vin la, nou wè yo make MetaMask Wallet. Ok, nou te vin la deja, nou gade tout bagay, ok. E ann fè yon ti bak. Ann fè yon ti bak. Ok, la nou wè anlè a yo make Security Token. Nou wè yo make Security Token. Ebyen, kisa n ap fè, mezanmi? San pèdi tan, n ap klike sou Security Token. Nou klike sou li. Kounye a, lè n fin klike Security Token, men sa k parèt la, mezanmi. Nou wè Petron Pay Security Token. Ok, nou wè Petron Pay, ok. Epi, zanmi m yo, n ap wè la, nou wè kontra. Ebyen, kote nou wè kontra, sou lyen ke nou wè kontra, n ap klike sou lyen sa a. Ok. Kounye a la, lè paj la ouvri, mezanmi, sa se pri an Petron an, paske pa bliye, youn nan bagay ki fè Petron Pay fè tout tan sa, se paske li gen pwòp kriptomonè li t ap kreye ki rele Petron, li vle peye tout moun an Petron apati de jodi a. Lè yo fin peye w an Petron, kisa w pral fè? Ou pral pran kòb Petron an pou konvèti l an Ethereum, apre sa pou w travèse l, pou w voye lajan w sou kont ou, sou kont an bank ou, mezanmi. Se konsa bagay la pral fèt kounya, mezanmi, se konsa bagay la pral fèt kounya. Petron Pay pral peye w an Petron, ki se pwòp kriptomonè pa li li ta sanse fè. Ok, kounye a lè kòb la vin jwenn ou, kounye a ou pral konvèti l an Ethereum pou w ka rale kòb ou. Mezanmi, mwen gen yon zanmi m maten an m di nou ki rele m ki di m li gentan resevwa kòb pa l la nan Patreon Pay. Sa vle di Patreon Pay li menm li pap kanpe, Patreon Pay pa yon jwèt mezanmi. Ann pran espwa, ann pran espwa, pa fè move kòmantè. Tout tan sa Patreon Pay fè a, se paske yo t ap kreye pwòp kripto monè pa yo, lè yo gade yo gen dè milye de moun ki enskri sou platfòm nan, ebyen yo tou vin panse pou yo fè plis kòb toujou. Ou konprann? E se nan pou rezon sa a yo kreye pwòp coin pa yo ki rele Petron. Yo kreye pwòp coin pa yo ki rele Petron. Ebyen zanmi m se sa k fè yo te demola konsa. Ok. Ebyen zanmi m yo kounye a la, e la n ap wè nou fin ouvri paj sa a, ok. Nou fin ouvri paj sa a, nou pral la n ap wè kote k make kontra. N ap wè kontra epi n ap kopye lyen sa a mezanmi. N ap kopye lyen sa a. Ok, n ap kopye l. Lyen kote k make kontra a. Ok. Lè n fin kopye l kisa n ap fè? Nou prale kounya nan MetaMask wallet mwen te fè nou telechaje a. Nou prale nan MetaMask wallet mwen te fè nou telechaje a. Ok. Mwen klike sou MetaMask. Ok, m klike sou MetaMask. Ok. M ap antre pas mwen. Ok. Men paj la ap ouvri. Ok, lè n rive la nan MetaMask wallet nou, n ap fè, n ap wè la add token. Ebyen, n ap fè adisyone token. N ap add token. Ebyen, link Patreon nou te kopye nan Patreon Pay la, n ap vin kole l la, mezanmi. Swiv byen wi mezanmi, n ap vin kole l la. Ok, n ap wè sa se link Patreon m t al pran an. Ok, kounye a lè m fin kole l kounye a, m ap fè custom token. Custom token anlè a la. Nou wè l anlè a la? M fè custom token anlè a. Ko. Kounye a lè m fin fè custom token anlè a, kisa m ap fè? M ap vin la a, m ap rekole link lan ankò. Menm link lan m rekole l la ankò. Ko. Kounye a lè m fin kole l la mezanmi, la a m pral ekri Petron. Ki se monè men m pa menm gentan ekri l menm li tou moute pou kò li mezanmi li tou moute pou kò l kounye a 18 la se desimal la ok ebyen lè m fin fè sa epi m fè adiciona token wè adiciona token anba ou fè w ap wè cancel adiciona ou fè adiciona token ko ok li poko mache ko m fè adiciona men ni mezanmi men ni mezanmi depi w fin fè sa ou fini kòb ou an pral dirèkteman kòb ou an ap vini kanmenm paske maten an m gon zanmi mwen ki di m li gentan resevwa kòb li a mwen gen yon zanmi m ki di m li gentan resevwa kòb li an sa vle di zanmi m e Petron Pay pa yon jwèt mezanmi Petron Pay pa yon jwèt ok. Patreon Pay pa yon jwèt. La nou gen token nou la. Ok, kounye a la. E nòmalman, e nou panse se lyen nou k anlè a la. Ok. Sa vle di kounye a la, n ap pran, n ap konnen n ap pran lyen nou kounye a. N ap pran lyen nou kounye a pou n al kole lyen nou. Pou n al kole lyen nou kounye a nan Patreon Pay. Ok zanmi m yo. Kounye a m panse nou fò kounye a. M panse nou fò. M panse nou fò. Ban m pataje lyen sa sou WhatsApp pou m wè kòman l ap parèt. Ok, m pataje li pou m wè kòman l ap parèt. Ok, ok, ok. Ebyen zanmi m, se tout sa nou te genyen pou n fè kounye a. Lyen sa a nou kapab pran li epi n al kole lyen an. Ok, n al kole lyen an nan Patreon Pay. Ebyen zanmi, n ap vin ak plis videyo pou ou. N ap vini avèk plis videyo pou ou zanmi m. Se ti sa yo nou te vini pou n te pataje ansanm avèk ou.